Ok, so se konsa mwen te ranje tab la pou nou te manje an fanmi nan moman Thanksgiving nan. Si yon moun bezwen pou m ranje bèl konsa, li ka kontakte mwen nan Instagram. Sa a, se konsa nou te dine an fanmi nan moman Thanksgiving nan. Mwen pataje videyo tab la ansanm avè nou. Kounye a, nou pral rantre nan videyo mwen pote pou nou an. Avan sa, gen yon ti. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye jodi an? Se Junie ki vini back pou yon nouvo videyo. Videyo nou pote pou jodi an, nou pral fè yon tiraj. Nou pral jwe timoun. Nou gen lontan nou pa wè m vin fè yon ti jwèt avè nou avan m kòmanse videyo a, ok? Kòman jwèt lan pral kòmanse? Nou genyen 2 kesyon. Moun ki reponn kesyon yo, l ap genyen 20 dola sa. Moun ki reponn kesyon yo, m ap voye 20 dola sa ba li, kèlkeswa kote l ap viv lan, m ap voye 20 dola. Menm si gif lan pa anpil, nan moman desanm nan, n ap bay kado, fè chanèl lan rive 1000 abòne pou nou ka bay kado sou chanèl la. Men n ap kòmanse toujou, moun ki genyen kesyon yo, l ap genyen 20 dola sa. Ok, ki kesyon? Moun ki ka di m ki plan m, kisa mwen bezwen pou mwa sa a? Sa se premye kesyon, premye kesyon, kisa mwen bezwen pandan mwa sa a? L ap genyen 20 dola. Men dezyèm kesyon, fò moun nan reponn tou de kesyon yo. M pa vle pou moun reponn youn pou kite lòt. Fò moun nan jwenn tou de kesyon yo, m ap voye 20 dola sa ba li, kèlkeswa kote li ye. Ki plan m pou mwa sa? Dezyèm kesyon, ki moun ki pataje chanèl mwen an nan 5 kote pandan 5 fwa? Kiyès ki pataje chanèl, non pa nan 5 kote, sorry. Kiyès ki pataje chanèl la 5 fwa? Non, se pa pandan m di sa pou moun nan al pataje l epi screenshot. Lè ou te pataje l lan, epi dat l ap monte, m ap ka wè l, m ap ka wè ki lè w te pataje li, epi konbyen fwa, chak kote w te pataje l, chak videyo w te pataje l, screenshot li voye ban mwen sou Instagram, Jenny Queen, la m ap ka voye 20 dola sa ba ou. De kesyon. Screenshot chanèl lan kote w te pataje l pandan 5 fwa, epi ki plan mwen, kisa mwen bezwen pandan mwa sa, epi m ap voye 20 dola. Ok. Sa se tiraj la. Ok, videyo a. Ah, timoun, mwen toujou anvi pataje tout sa ki bon ansanm avèk tout ti mwen yo. Mwen pote yon videyo pou nou la, se yon bagay ki pase jodi an pou mwen. Epi m tou di, bon m vin pataje l avèk tout ti mwen yo. Jodi an se pandan m nan travay epi mwen wè yon mesaj moute sou telefòn mwen. Ah, moun nan voye di m konsa, Èske m konn kite telefòn mwen nan men timoun oubyen mwen konn voye foto men desan bay moun? Non, mwen pa janm fè sa o gran jamè. Si ou menm ou konn fè sa, pa janm fè bagay konsa, pa janm fè bagay konsa. Si w konn fè l jodi an, si se ou ki te mwen menm, ou t ap cho, ou t ap frèt, ou t ap mele. Lefètke m pa konn fè bagay konsa, mwen jis di moun nan, mwen pa konn fè sa non, li di m wi, ou gen kenpòt 6 foto endesan, mwen pral kite mesaj yo pou nou ka wè mesaj yo paske m te screenshot yo. Ou gen 6 foto endesan nan menm e mwen ka fè w wè kiyès ki voye yo epi m ap fè w wè foto yo. Mwen di l ebyen oke. Apre sa li di m ap voye yon kòd pou ou. Retounen kòd lan ban mwen, si w retounen kòd lan ban mwen, w ap ka wè tout bagay ou pral sezi. M pral kite mesaj, m pral ban nou wè yo e mesaj moun nan te ekri m nan. Epi touswit epi m di o o. Epi m di moun nan m sorry, e pa mwen menm, e pa foto m ou te wè a. Moun nan jis di m ok. Mwen te fè screenshot foto moun nan, epi mesaj yo. Si toutfwa nou ta wè yon foto konsa monte sou WhatsApp nou, ekri nou, li ta di nou retounen, l ap voye yon kòd pou nou nan mesaj, retounen l sou WhatsApp ba li, pa fè l. Se moun ki bezwen konnen tout enfòmasyon w, se moun ki bezwen antre nan account ou fè sa l vle, ki bezwen fè sa. Mwen chans pou mwen m te gentan konnen sa epi lide m di m tou, paske si yon moun gen foto nan men l, li di konsa l ap fè w wè l, l ap retounen foto yo ba ou, men m pa kwè s on kòd pou l voye, epi lè fini pou l di konsa retounen kòd lan ba li. Tout ti mwen yo silvouplè mwen vin pataje mesaj la ansanm avè nou, si nou ta wè yon mesaj konsa monte sou telefòn nou, pa fè moun nan ka, touswit se bloke moun sa. Mwen jis bloke moun nan tout kote epi mwen tou panse m di en en fò m vin pataje sa avèk ti mwen yo, avèk tout zanmi mwen yo, Pou si an ka ou yon moun ta ekri nou konsa pou nou pa fè l ka. Moun sa se moun ki bezwen konnen tout de nou, epi ki bezwen rantre sou account nou fè sa l vle. Pa pran mesaj pou okipe moun nan. Tousuit se bloke, bloke, bloke moun sa. Mwen di mèsi a chak grenn moun ki pataje videyo m yo. Epi mwen di mèsi a ou menm ki like, ou menm ki kòmante. Nou mande w si w pa t Si w poko abòne, fè sa pou nou rantre nan Team Junie an. Epi ede nou grandi chanèl la, fè n rive 1000 abòne. Epi lòt semèn nou gen blag, nou gen anpil bèl bagay, m pare anpil bagay pou nou pandan desanm nan. Fè nou rive 1000 abòne. Mwen di w mèsi a ou menm ki pral gade videyo a. Mwen renmen nou tout. I love you. Bye.